Premye minis lan, ki se chèf gouvèneman an, te jije nesesè pou l te konvoke yon reyinyon durjans pou fè fas a sitiyasyon k ap devlope depi kèlke tan dan nòdès peyi a. Yon reyinyon ki te genyen plizyè aktè, aktè kle, aktè konsène pa pwoblèm nan, e patikilyèman CSPN nan, tankou nou vle pale pa rapò a tansyon ki genyen dan depatman an. Donk, manm CSPN yo te la, e minis jistis, e chèf polis la, e lèzotorite egalman de la MINUSTAH. Vle pale de Carl Alexandre, ki se nimewo 2 MINUSTAH, e egalman chèf UNPOL la, ki te la tou, e nan yon seyans de travay ke premye minis la te jije enpòtan pou ke l te genyen e pou nou te fè yon tour de table e jwenn des éléments de solution rapid. E nòmalman, plizyè etap pral genyen nan solisyon ki pral pote yo. Evidaman, ap gen de aksyon imedyat, ap gen de aksyon a court terme e ap genyen tou de aksyon a mwayen e a long terme pou nou kapab adrese revandikasyon popilasyon an, de revandikasyon ki jis, men malerezman pafwa ki kanmenm dan fòm nan li pa kòrèk. Nou vle pale de vyolans ke nou wè k ap egzèse e ki malerezman pral lakòz tou travo ke EDH pral genyen pou l fè yo kapab retade pa rapò a evalyasyon n ap genyen pou n tande nan konferans sa a e direktè jeneral EDH la k ap gen pou fè yon tablo de sitiyasyon an, kisa l ye jounen jodi a la. D'entrée de jeu, nou vle kanmenm prezante senpati nou bay tout moun ki viktim nan malere ensidan yo. Tankou nou konnen gen 2 moun ki pran bal. E chèf polis la te la talè a, donk premye minis la pase enstriksyon fòmèl pou ke genyen tou 2 ankèt ki ouvè pou pa gen anyen ki neglije nan sa k rive yo. E pou gade efektivman moun ki pran bal yo, gen anpil moun ki te al lopital. E fort heureusement, pa gen okenn pèt an vi imèn ki anrejistre. Mwen pèsonèlman, mwen enstwi delege depatmantal Nòdès la pou l pran tout dispozisyon pou li gade tout moun ki viktim, pran kontak avèk yo, pran kontak ak fanmi yo, pou nou konnen nan ki sikonstans ke yo viktim. E bagay ke n ap enfòme popilasyon Nòdès lan, an patikilye Fò Libète, Ferye avèk Wanament, ke premye rezolisyon ki soti nan rankont sa a, se ke gouvèneman an, atravè premye minis lan ki t ap prezide rankont lan avèk tout lòt diyitè ki te la a, donk pran desizyon pou pèmèt fè ke genyen kominikasyon fèm ki fèt avèk USAID pou pèmèt fè ke nan yon delè ki pa twò lwen ke yo jwenn yon akò avèk USAID pou kapab fè rakòdaj de elektrisite an. Sa se premye eleman ki soti nan rankont sa. Dezyèm eleman, se ke li enpòtan, tankou jan m toujou di l lan, pou ke popilasyon an, li pa kontinye pran nan pwovokasyon, menm si revandikasyon lejitim, pou evite le pli de vyolans posib e pou kreye yon klima ki seren kote ke kapab genyen libre sikilasyon pou ke moun ki gen responsabilite pou vin travay pou ba yo sèvis, pou yo kapab jwenn yon klima ki kapab pèmèt fè ke yo ateri nan kominote an e pou lòt sitwayen nan kominote an kapab vake pèzibleman a okipasyon yo. Donk, gen yon misyon teknik ki genyen pou antre antre lendi ou mardi a Fò Libète pou al evalye sitiyasyon an, e misyon teknik sa a, daprè rezolisyon an, l ap genyen prezans NRECA ki se yon ONG ki genyen responsabilite pou pwodui kouran nan Pak Karakòl lan. Lòt eleman de rezolisyon ki pran, se ke de manyè tranzitwa, an atandan ke NRECA e an atandan ke diskisyon yo ap kontinye fèt avèk USAID, an atandan ke NRECA li menm l ap kontinye evalyasyon l lan ki pral kòmanse o pli ta madi nan Fò Libète, ebyen, Premye minis lan pase kòmand a EDH pou pèmèt fè ke li kòmanse pran mezi pou bay moun yo elektrisite omwen pandan 6 zè de tan, an atandan ke nou rive nan koneksyon definitiv la. Gen de rezolisyon ke otorite yo pran de fason aske yo rezoud pwoblèm kouran nan zòn Nòdès la. L'historique de l'affaire, se kisa l ye? Se ke gen yon pak endistriyèl Karakòl ki finanse pa des bailleurs de fonds, parmi lesquels USAID, e nan pak sa, gen yon enstalasyon elektrik de 10 mégawatts. Mais ce qui arrive, c'est que jiska prezan, o nivo de pak endistriyèl lan, demann lan apeprè se 2 mégawatts li ye, donk gen plizoumwen apeprè 8 mégawatts ki sanse disponib pou le moman. Donk, akò sa ki te sanse siyen ant gouvèneman ayisyen e gouvèneman Dèzetazini, ki youn nan bayè de fon ki te finanse pak lan, donk te di ke gen posibilite pou ke yo alimante sètèn vil avwazinant, sètèn komin avwazinant. Se sa k fè ke nan kad egzekisyon akò lan, donk yo alimante Trou du Nord, yo alimante Limonad, yo alimante Tèrye Wouj. Antretan, gen yon santral ki sanse te konstwi, se santral de Chevry ki alimante Fò Libète e Wanament. Donk se yon santral ki gen yon kapasite danviwon 6 megawat ladan l, men ki aktyèlman sanse gen 2 gwoup ki an pàn. Byen antandi, gen youn ladan yo ke n ap eseye rekipere disi wikenn sa a. E se 2 santral dyezèl ke yo ye, e konsomasyon an, li anpil. Donk se sa k fè ke EDH, avèk mèg mwayen ke l sanse genyen, pa vreman ka rive alimante les villes de Ouanaminthe et de Fort-Liberté 24 heures par jour. Donk se sa k fè nou sanse te chwazi yon orè, dizon, d'environ 6 heures par jour. Donk ke nou pa toujou ka respekte faute de moyens, paske kantite gaz pou n voye an, donk li anpil pou le mwa, e lè n voye, pa egzanp, si n achte 3 200 000 goud gaz nan mwa, nou rekipere pratikman sèlman 300 000 goud. Donk sa fè ke sitiyasyon vreman li konn di pou nou, e n ap eseye fè efò an se sans pou n eseye rekipere kliyan, pou n fè moun yo peye. Men pou le moman, kisa n ap eseye fè? Nou pral eseye rekòmanse avèk orè dalimantasyon stab, 6 è tan, de 6 è jiska minui an. Men malerezman, donk nou sanse kòmanse l depi yè swa, men malerezman pou la vil de Fort-Liberté, akoz de zak de vandalizasyon ki fèt sou enstalasyon nou an, donk nou oblije dekonekte Fort-Liberté tanporèman. E se youn nan bagay nou ta renmen mande popilasyon Fort-Liberté an, pou pèmèt gon sèten kalm pou teknisyen.